Baby. Cheri la. Avan yè m ale an doktè a, li pou mwen di li pye mwen fè mwen mal. Ou di mwen sa pye mwen ki fè mwen mal? Ay fant zòtèy yo ki lage ladann konsa. Sa se zong zòtèy mwen la. Li di m se pa sa, e pa la li ye. Kote li ye menm? M pa konnen, ou di mwen pa itilize doktè anglè yo. Ou di mwen itilize doktè kreyòl yo. Lè w rive mwen di doktè a pye mwen mal, li di mwen sa pa pye mwen. Sa l ye menm? An? Kisa l ye menm? Mwen pa konnen. Men fè doktè a moutre w kote pye l ye. Pye l Li ban mwen remèd, remèd la pa travay menm. Ah men, tounen kote l. Non, pa tounen kote l. M pa konn anyen nan pati medikasyon an mwen. Dikasyon, medikasyon, m pa konnen kisa. Mwen konnen sa mwen pral fè, mwen prale kote Letènèl. Pase mwen rele li avan yè la, m ap rete tann repons li, mwen pa jwenn repons. Ebyen, gon fason pou rele l tou pou jwenn repons wi. Pafwa lè n al kote l, si n al kote l mal, nou p ap jwenn repons. Ki kòman ou di mal an kreyòl? Kòman nou ale mal kote Letènèl? Si w al moute sou Letènèl, e pa moute pou moute, chita pou chita pou pale a Letènèl, pou pale a gason, byen pale, di papa m vin kote w, m mande w padon pou tout sa m fè ki mal devan w. M pa fè Letènèl anyen pou mwen rezon pou mwen di Letènèl. Men lè yon sèvant renmen lajan anpil, se yon gwo bagay li ye, peche li ye. M pa pral mande li lajan. Ah, yon lòt bagay w pral mande l. Wi, m ap di li pye mwen fè mwen mal, kòman li ka ede mwen avè li la. Men, si li jwenn kèk kout mato la, bò la pye a pou l fè pye a. Di Letènèl ban mwen kèk kout mato. Wi. Ok, ann ale devan Letènèl, fèmen je ou, ouvè je ou la. Mwen fò m wè. Fò w wè kisa. Ou, men pwoblèm nan. Se rezon sa ki fè Letènèl pa reponn mwen an, je ou ouvè. Ok. Etan ou ouvè je ou, w ap di Letènèl yon lòt bagay. M pa ka koneksyon mwen pa byen rive. Eben sa wi, an nou mèt ale, mwen ye, m ap veye, m ap veye pou ou. Non, ou pa bezwen veye pou mwen, mwen pa an renmen sa menm, ou m ale devan Etènèl, ou je ou ouvè. Kisa ou rete ap fè deyò an? Non, m rete devan pòt la, sekirite m ye. Non, pa bezwen sekirite, mwen gen Letènèl nan lavi mwen la, ou ap rantre avè, ann ale. Enben ok, devan. M ansanm avè w. M pa vle w al devan Letènèl fache konsa. Oh, jan m ap ri la cheri. Ou ri? Yes. Non, ou fache ou di ann ale. M pa renmen lè m al devan Letènèl pou je mwen pa, pou ou pa kontan. Letènèl ka pè wi. Zòtèy pye w twò gwo. Letènèl bonswa gason kòman ou ye ou pa plimen l Letènèl mwen vini devan ou pase mari mwen rete deyò an mwen pral chèche l pou mari mwen antre ou wè m pa ka konektasyon a Letènèl je mwen ouvè. Mwen m fè pa m nan fèmen. Ou poko fin priye sa toujou? Amen. E sa wi. Letènèl pa renmen lè w fache. M pa ka konektasyon a Letènèl menm ou rete deyò a epi w antre. Depi w wè sa yo pran kouran. E pa Ayiti w ye? E pa Ayiti w ye ou pran kouran. E dakò ou pa gen konektasyon. Amen.